Zanmi YouTube, zanmi Facebook, mwen salye nou nan non Senyè Jezikri ki gen tout pouvwa. Sa depan de lè ke ou pral tande mesaj sa a. Mwen espere ke ou tande li avèk swen e pran tout sa ki enpòtan andedan mesaj sa a pou konbine yo ansanm, ebyen pou mete yo nan lavi w pou pèmèt ke lavi espirityèl ou li kapab agrandi. E donk mwen panse anpil nan nou, nou konnen anpil bagay de la Bib. Se pa nou menm ki pral mete nan tèt nou men sa ke nou dwe fè, men nou menm, an swa menm jan Labib di, tout bagay bon pou di, men tout bagay pa bon pou aplike. Ebyen konsa sa ki bon yo kapab aplike yo pou ke nou kapab retni yo. Donk nou gen yon sijè ki ase enteresan ke nou pral debat aprè midi an ki se le pardon. E n ap li ansanm avèk mwen nan Matye chapitre 18, le verset 15, vèsè arive o vèsè 16. Ki sa l di? Li di, Si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. S'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Donk, nou jwenn mo padon sa a, li gen yon mo grèk ki se aphemi, ki sinifi éloigner de, faire disparaître de. E donk, dans le livre Psaume 103, mèt levanjil la pale pou di ke menm jan e syèl la li lwen ansanm avèk tè a, gen yon distans ki separe yo, se konsa tou, nou menm lè nou peche, ebyen li pran peche nou an, li voye l byen lwen, men se si e sèlman si nou rekonèt tò nou devan l. On tande byen. Donk, kisa padon an ye? Bib la di, si frè nou an peche, premyèman, ou menm premyèman, devwa ou se ale kote frè w la, ou menm pèsonèl ansanm avèk li. E l di, si li tande w ap ganye li. E si l pa tande ou, w a pran yon lòt moun mete ansanm avèk ou pou w al pale avèk li. Donk, sela ve di ke, sa fè mwen santi ke, e souvan fwa nou konn fè bagay yo ke nou mal fè yo, nou menm etanke kretyen. Nou konn mal aplike prensip ke Dye li menm li etabli. Pafwa lè moun nan fè yon peche, souvan fwa moun nan konn fè peche a, li ka fè l nan dezobeyisans. E konsa tou li ka fè yon peche nan inyorans san l pa menm teni kont ke l fè yon peche. Men sa pa vle di ke pandansetan moun nan fin peche a, ke li pa bon ankò, e ke moun sa a nou egzile li, e nou voye moun sa a de kote. Non, se pa sa ke l ye. Donk poukwa nan liv Lik chapitre 5 le vèsè 32, li di, Jezi Kris di ke li pa t vini pou le jis, men l te vini pou moun k ap fè sa ki mal. Donk, frè m yo, sè m yo, Entende byen. E padon an li egzije yon seri de etap ke nou menm kretyen nou dwe mete an aplikasyon lè nou fè yon bagay ki mal devan Dye pou ke nou kapab jwenn favè devan l. Se ke se kisa l ye? Pa genyen sa ki rele e la repantans san la konfesyon. Dakò? Pa gen la repantans san la konfesyon. Il fo ke gen sa ki rele yon konfesyon pou ke gen sa ki rele la repantans. Sèvitè David tonbe, apre sèvitè David fin tonbe, li ale nan Som 32 apati de vèsè 5. Pou l di ke depi m pa t ko vle rekonèt sa m te fè ki mal devan l lan, m te tankou yon tè sèk nan sezon lete ki t ap tann lapli. Men l di, lè m vin pran konsyans de eta m, mwen rekonèt sa m fè ki mal la, mwen deklare l, mwen di l, ebyen mwen pa kache yo, mwen livre yo a Letènèl, ebyen m vin jwenn padon oze de Dye, kounye a l montre m wout ke n dwe pran. Sela ve di ke, lè ke nou menm nou an swa, e nou ta gen yon frè nou, nou ta gen yon sè nou ki peche, premyèman sa ka rive, li gen dwa pa konnen kòman pou l apwoche oprè de Dye pou ke li jwenn padon. Ou menm ki gen yon kapasite sou le plan espirityèl, ki gen yon kapasite biblik, se mete frè w la chita anseye l, mete frè w la chita pale ansanm avèk li. Montre l men kisa ke l dwe fè. Moutre l men ki prensip ke li dwe aplike. Souvan fwa pafwa nou konn fè bagay yo, men nou fè yo mal. Ou wè souvan fwa, lè frè a peche, ou ka wè lidè a li kanpe sou chè a epi la nan mitan legliz la l fè moun pou li. Ok, men se pa sa m wè Bib la di. Li di premyèman, apati de vèsè ke nou sot li yo, li di lè frè a peche, premyèman ou menm pèsonèlman ou dwe ale kote frè a. Lè ou rive, ou pral pale ansanm avè l. Gen sa ki rele la metodoloji. Lè moun nan mentnan li komèt jan de peche sa yo, gen metòd ke ou dwe aplike e pou ke pou rive sou moun sa. Paske lè moun nan fin peche, li ògeye anpil. Paske li gen yon espri negatif ki abite l. Ok? Menm espri negatif sa ki abite l la, ebyen li ka fè l poze plis dega toujou, sa tou depan de fason ke ou menm ou pral pale ansanm avèk frè sa. Ou pa ka annik parèt pou sou li pou wè di, e ou sot fè tèl peche, ou pa bon, ou koupab, ou te konnen labib te di non pou w fè sa, ou fè l. Men non, se pa konsa ke ou dwe parèt. Gon metodoloji ke ou dwe itilize avèk la modesti, avèk la tandrès, la souplès pou parèt, pou pale ansanm avèk li. Bon, ou ka menm ale, ou ka menm sansiblize pou montre l sa l fè a, se vre li bon wi, men nan lòm nou, nou wè l bon, men espirityèlman palan, li pa bon. Paske Dye pa pran plezi ladan l. Ok? Ebyen, e, mezanmi, mwen mande nou, nou tout, nou se son dè sèvitè e dè sèvant de Dye. Nou konnen anpil bagay deja. Nou konn sa nou dwe fè a. Se pa mwen k ap di nou men sa nou dwe fè. Nou konn tout prensip ke nou dwe aplike. Lè nou gen yon frè nou ki peche, rejwenn li, chita ansanm avè l, pale ansanm avè l. Souvan frè l ka fè peche a, li pa menm teni kont. E souvan frè tou l ka fè peche a, se pa li ta dwe fè peche a. Men gen yon alèkse ki pouse li pou ke l fè peche a. Paske ènmi an menm, li pa renmen lè w ap fè sa ki bon. Nenpòt fwa ke w pran pozisyon mentnan pou w fè yon bon bagay, ebyen li toujou kanpe. Se sa fè Dye di ke se pou nou pran brigad nou ansanm avèk ènmi an, siveye l nan tout kwen nou dwe siveye l, nan tout andwa nou dwe siveye l, nou dwe siveye li. Paske l ap chache tout estrateji pou l wè kòman l ka retire nou dans la présence de Dieu. Ok? E li di, lè w ale kote frè w la, ebyen, frè w la, si l pa tande ou, ou menm pèsonèlman, leve w ale kote l, li pa tande ou, ou dwe pran yon moun, mete ansanm avè w, nou de, nou prale kote l. Si nou de a ale, donk, li pa tande nou ankò, nou dwe pran yon lòt moun, fè twa met avèk nou. Si nou twa ale, li pa tande n kounye a rele l devan komite a. Donk, lè nou fin rele l devan komite a jiska mentenan, li pa tande nou, Labib eksplike, konsidere moun sa a kòm payen nan mitan nou. Men se pa di l di pou nou voye l jete. Se pa di l di pou nou mete l deyò. Se pa di l di pou nou pouse do l mete deyò. Souvan fwa nou itilize tèks yo, nou mal itilize yo. E se si e sèten, si Dye li menm an swa l t ap voye nou jete, de segond an segond, li t ap voye nou jete. De minit an minit, li t ap voye nou jete. Paske de segond an segond nou fè peche devan zye Bondye. Men m gade w gade yon moun, ou gade l avèk yon movè entansyon ke ou fè yon peche. Menm yon movèz ide k ap pase nan lespri w, se yon peche ke li ye. Gade pou wè konbyen fwa ou menm ou peche diran yon minit. Gade konbyen fwa ou peche diran yon è de tan. Ebyen, se pou montre ke, ebyen, e sela nou pa aplike egzakteman, nou pa fè egzakteman reyèlman sa Dye di pou nou fè. E Dye pa la pou jete pèsòn moun, li pa la pou kondane pèsòn moun. Dan poukwa l te vini pou libere, dan poukwa l te vini pou bay lavi, dan poukwa l te vini pou sove limanite. Ok? Malgre an depi de tout sa ke l fin fè pou sove limanite, ou wè lòm toujou kontinye ap fè peche. Men li pa janm jete nou. Li toujou konsidere nou. Ok? Dan poukwa se li k ap lonje lamen ban nou pou rale nou. Men frè e sè, mwen ankouraje nou jounen jodi an. E donk, sa n ap di yo la, mwen panse gen anpil nan nou ki konnen yo deja. Mwen m ankouraje nou fè sa ki nesesè, fè sa ki dakò a la volonte de Dye, fè sa ki nan prensip la parole de Dieu pou ke nou menm answa tou nou ka jwenn favè o zye de Dye o dènyè jou, paske li di moun k ap ansenye a, moun k ap preche a, moun sa yo gen pou jije pi di pase moun k ap tande a, paske se yo ki gen verite a nan men yo. Ke Bondye beni nou. Mwen panse yon pwochèn fwa ankò n ap ka detaye les différents éléments andedan sa ki rele le pardon an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras.